Hello guys! Èske w te konnen avanyè pandan m kanpe bò lakay la, mwen wè syèl la k ap desann vin kote avèk tè a k ap moute? Waww! Ou pa t konn sa. Haa! Apa m pran la ou pa t konn sa. Ti John bwè dlo, bwè dlo. M genlè poko gen matirite pou m renmen vre. Paske aprè mennaj mwen fin ban mwen manje, e aprè lè m fin manje l, m pa konn sa k pase, l ap vin di m se patnè ki ret pi ba k ap koze avè l la k achte l ba li. Epi nan san matirite m, nan san matirite m avèk yon manje m te deja fè plis ke 3 èdtan rete ap tèt kay vwazin nan. M al vomi manje a men sa m te manje kay vwazin nan m vomi l tou. E de chantè pale. Wè rans ki gen isi mesye. Sak tap di si vin gen mennaj kounya tap fasil konsa. Ah, ou pa ta believe that. Ou pa ta kwè sa. Ou imajinew Ou bezwen gen mennaj la wal nan pwòp de balon. Sa w tande a la depi w pa pwòp ou, ou gen mennaj. Ki pale la. Pandan se tan lontan, ou fè yon mwa, 2 mwa, 3 mwa ap koze a yon fi, ou poko janm ka bon. Men kounye a la, depi w ale, yo pa pwòp ou, ou fine love, sa w tande a la, ou gen moun ou. Men talè. Men gen de relasyon m wè ki gen de nos jours. Se nan pwòp de balon yo ta ale, yo pa t ap janm, yo pa t ap rive non, yo pa t ap match. Yo ta pwòp. Èske yo pa t ap pwòp mwen tou? Koze isi yo anpil, men sa ke Tchema. Èske w konnen avan yè swa m dòmi? Ti John koupe sa a mwen tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. Mwen wè m nan yon rèv. Kèt! Lè m wè rèv la soti pou l mangonmen nan men m, m wè m ka mouri, m tou leve. Koze k gen isi? Koze isi yo? Èske w te konnen nan lòt peyi moun manje pou plizyè rezon? Men ann Ayiti nou menm nou manje pou yon sèl rezon, pou n pa mouri. Ou te konn sa? Si w te konn sa, di m sa nan kòmantè.